Hello guys, byenveni sou chanèl Wood Black Bia. Se toujou yon enòm plezi pou m retwouve w sou chanèl sa. Deja, mwen di w mèsi paske w fè chwa de nou pou nou fòme w, pou nou enfòme w. Jodi a mwen prete yon videyo pou nou. Tit videyo a se kòman pou mete videyo w yo an premyè sou YouTube. Dèfwa w konn sou YouTube epi w wè yon videyo ki make li kòmanse konte de 10, de 10 segond, 9, 8, jiskaske l rive nan yon segond epi videyo a kòmanse jwe. So, ou menm ki pat konnen kòman pou fè sa, mwen m pote videyo sa pou ou. Apati de jodi a ou pral konnen kòman pou mete videyo yo an premye. Li vrèman bon tou lè ou mete videyo yo an premye. Paske gen anpil moun ki deja wè, a gen tèl videyo wi, se demen si Dye vle li pral pibliye, moun sa tou gentan abòne, li aktive ti klòch notifikasyon l pou lè videyo a mete an premye pou YouTube voye yon notifikasyon pou li. Pafwa YouTube konn voye notifikasyon pou ou pou yon videyo ki pral an premye 15 oubyen 10 minit, 30 minit, sa pral depan avan videyo a menm li pral live. YouTube voye notifikasyon an pou ou. Sa vin pèmèt nonb de views ou yo ap ogmante epi nonb de abòne ou yo ap ogmante tou. So, se sa k fè mwen jije l nesesè pou ou menm ki gen chanèl YouTube ou ki pa konnen, ki pat konnen kòman pou te mete videyo yo an premyè oubyen pou te mete videyo yo an live. So, mwen pote videyo sa pou ou. Men, avan menm ke mwen moutre ou kòman pou mete videyo ou deja anrejistre sou telefòn ou an premye sou YouTube, pèmèt mwen di mèsi ansanm avèk tout ansyen abòne m yo. Mèsi pou sipò nou avèk chanèl la. A chak fwa m lage yon videyo, nou gade videyo a, nou pataje videyo a, nou like videyo a. Sa fè m plezi anpil. Kontinye sipòte m. E m ap di mèsi tou avèk ou menm ki se premye fwa w rive sou chanèl sa a, mwen di w byenveni ou lakay ou. Si w fè chwa de nou, se paske ou konnen nou pral ede w. Ou konnen w ap jwenn bagay pou ki ede chanèl YouTube ou grandi. Chanèl YouTube ou, paj Facebook ou. So, chanèl sa a, se pou sa l la. Pou l ede w grandi paj ansanm avèk chanèl YouTube ou. So, ou menm deja ke ou sou chanèl sa pou premye fwa, m ap mande w yon bagay. Ede m pataje videyo m yo. Pou w ka ede nou fè sa, aktive ti klòch notifikasyon pou chak videyo pou nou poste sou chanèl la, pou YouTube voye yon notifikasyon pou ou. E notifikasyon sa pèmèt ou gade videyo m yo an premye. Epi pou tou pataje videyo m yo nan tout gwoup ou yo. Sa ap vrèman, vrèman ede chanèl la avanse. Toujou aktive ti klòch notifikasyon, like videyo yo pou nou. Gade videyo yo, pa pouse videyo paske gen bagay se nan kòmansman oubyen nan finisman, nan mitan videyo a yo ye. Lè ou pouse videyo a, gen bagay ou pap ka fè. Si se yon bagay m ap montre w pou fè pou chanèl YouTube oubyen pou paj Facebook ou, ou pap ka fè l. Se pou rezon sa m ap mande w pou pa pouse videyo, ret gade tout videyo. Ok, jan m te di deja, nou pral montre w kòman pou mete yon videyo an premye sou YouTube. Dabò, fò videyo a deja anrejistre sou telefòn oubyen sou konpitè w, sou tablèt ou. Fò videyo a anrejistre. Imedyatman videyo a anrejistre, kisa w ap fè? So, mwen menm, mwen travay videyo m yo sou KineMaster. So, videyo m lan deja, ou ka pran depi sou KineMaster, ou tou pataje l sou YouTube. Pa egzanp, m al ouvri KineMaster sa la. Ok, sa se videyo sa m deja genyen, videyo sa ke mwen genyen, mwen fenk sot travay li a, mwen gentan fin upload. Kounye a mwen pral pataje l sou YouTube pou m ka mete l an premye. Kounye a, m klike sou, sorry, sa se videyo a. Non, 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 sorry. Menm touche, sorry, sorry guys. Paske videyo a, m pap ka pataje l sou KineMaster ankò. Ou menm sa ou gen pou fè, ou prale dirèkteman nan galri telefòn ou an. Ou prale nan galri telefòn ou an. Ou rive nan galri telefòn ou an, epi ou klike sou videyo a. Epi ou ale la, ou ekri pataje. Ok, l ap voye w sou YouTube dirèk. Imedyatman ou sou YouTube la, kounye a, sa w ap gen pou fè, w ap ekri tout sa w gen pou ekri yo. W ap ekri tit, epi sa, si w ap mete yon deskripsyon, ou mete deskripsyon, si w ap mete lokalizasyon, ou mete lokalizasyon, si w ap add li, paske si w gen playlist, ou vle mete l yon kote, si w gen pwodui, si chanèl ou an deja monetize, pa egzanp, chanèl mwen an deja monetize, mwen menm m toujou tag pwodui m yo, ou menm tou, si w vle sipòte m, ou ka achte, chwazi achte youn nan pwodui sa yo, ou ka achte, chwazi achte youn nan pwodui sa yo pou sipòte chanèl la, epi ou done. Apre, piblik, so, li deja sou piblik. So, kisa m pral fè la? M ap add li nan playlist mwen ki se videyo. Epi, m pral mete yon tit plis, m pral mete lokalizasyon. Ou ka mete nenpòt lokalizasyon. Mwen menm m ap mete Kanada. Ok, bon, m mete Montréal. Sorry, m mete Montréal, Canada. Montréal, Italie. Montréal, Canada. Ok, men Montréal, Canada. Ok, m mete Montréal, Canada. Apre sa, m pral mete tit ansanm avèk deskripsyon. Ok, mwen fin mete deskripsyon mwen, epi tit mwen ok. Kounye a, mwen m ap fè next. Ok, next. La, fò w toujou mete non, w ap pran dezyèm opsyon an. Apre sa, ou upload video, w ap pibliye kounye a. Epi, la, ok, videyo m lan deja ap upload. Kounye a, kisa w ap gen pou fè? W ap fè back. Ou pral tcheke, ou pral ale sou Google Chrome. Lè w rive sou Google Chrome, w ap tape www.youtube.com. Li deja monte. Ok, kisa m ap gen pou m fè? Lè paj sa ap ouvri pou ou, w ap klike sou foto oubyen si w pa gen foto, w ap klike sou ti foto sa. Apre sa, w ap klike sou afficher votre chaîne. Apre afficher votre chaîne, ou pral klike nan personnaliser de la chaîne. Ok, imedyatman ou fin klike sou personnaliser de la chaîne, l ap voye dirèkteman sou fenèt sa. Pran yon ti pasyans. Ok, lè ou rive sou fenèt sa, kisa w ap gen pou fè? W ap klike sou premye opsyon an. Ok, w ap klike la, sorry, w ap klike la. Sa se videyo a. Videyo m lan la, l ap upload. Kounye a, kisa w gen pou fè? W ap gade, bon, m ba yon ti zoom pou nou, kote ou wè ki make en attente lan. So, w ap klike sou li. W ap klike sou li. Imedyatman ou fin klike sou li, w ap wè ti fenèt sa ouvri kote ki make programmer a. W ap klike sou programmer. Pa egzanp, jodi a, se 29, se jodi a mwen m ap pibliye videyo sa, ki se 29 out. M ap klike sou 29, epi, m di m ap pibliye videyo a, m ap mete videyo a, mwen, pran ti pasyans. Ok guys, imedyatman mwen fin, dat mwen fin kòrèk, lè mwen fin kòrèk. So, kisa m pral gen pou m fè? M pral defini kòm premyè. Men, atansyon, sa k pase videyo m lan, dat e lè a pral chanje. Paske videyo m lan pako fin upload. Ok, ou ka remake videyo a a 18% pou l fin upload sou YouTube. So, apre l fin upload, e YouTube pral fè check yo pou yo wè si pa gen moun ki fè reklamasyon, si pa gen dwa dotè sou li, tout sa. Imedyatman, mwen m ap rete an atant pou m gade lè videyo a a 97% pou l fin upload. Mwen menm, m pral pwograme l, m pral pwograme l nan yon dat pou m ka mete videyo m lan an premyè. Ok? Sa vle di 10h15 lan, 10h15 lan, li pap valab ankò paske videyo a pako fin upload. Ok? M rete kwè n ap konprann mwen. Ok guys, nou ka remake ke videyo m lan deja a 98 pousan pou l upload sou YouTube avan YouTube al fè dènye check yo. Ok, mwen menm kisa m ap fè? M ap mete videyo a ap live a 11 è. Ok, 11 è, m defini l kòm premye, apre sa m pwograme. Ok, m pwograme l. Kounye a, kisa m pral gen pou m fè? M prale, m pral fè yon ti back. Ok, m pral fè yon ti back. La ou ka remake e YouTube ap, videyo m nan fin upload, YouTube ap trete videyo a. L ap gade si pa gen, èske videyo a respekte kondisyon yo pou l poste sou platfòm li an. Ok, nou klike sou upload la. La, nou deja remake ke defini kòm premye, li deja aktive jodi a ki se 29, jan m te di nou, videyo a, m pral upload li, mwen mete l pou upload a 11 è. Ok, kounye a nou pral fè ti bak jan m te di nou an. Ok, tout check yo fin ok, tout check yo fin ok. Videyo m nan deja upload, li deja download sou platfòm YouTube la. Kounye a, kisa k gen? YouTube ap trete videyo a. L ap trete l pou l wè èske videyo a respekte tout nòm yo, tout kondisyon yo pou l upload, pou l pataje l sou platfòm li an. Ok, aktyèlman la, verifikasyon a 18 pousan. Ok, kounye a, imedyatman videyo a fin upload, YouTube tou ban m posiblite pou m monetize videyo a. Ok, m ba w ti zoom, kote ou wè ki make dezaktive a, so se la m pral aktive l, epi m aktive. Ok, m klike sou aktive, epi aucun contenu non adapté aux annonceurs, epi m anvwaye l. Ok, la ou ka deja wè e ti sin dola mwen moute, sa vle di videyo m nan deja monetize. Kounye a, lòt bagay ankò m gen pou m al fè, w ap klike sou videyo a la, lejèman, epi kote ou wè gen ti sin dola a, ou wè ti sin dola sa, w ap klike sou li. La, ou pral mete, m rete kwè tout moun, tout moun, tout moun deja konnen kòman pou yo mete anons sou videyo yo, paske m fè yon videyo, m fè yon videyo pou sa. Si w pa konnen kòman pou mete anons sou videyo, gade anlè, gade anlè ekran telefòn ou an adwat, w ap wè yon videyo, w ap klike sou lyen sa pou gade kòman pou ka mete, pou ka mete anons sou videyo yo. Sa w ap fè, kote ki make examiner les emplacements, m klike sou li. Ok guys, depi la ou ka remake ke yo deja mete videyo m nan deja an premye. Li deja an premye. So, ban m mete yon minyati. Li vrèman enpòtan pou tout videyo n ap poste, n ap poste sou chanèl nou yo. Nou dwe mete yon minyati ki apwopriye avèk videyo moun nan pral gade a. Ok, nou mete minyati sa, epi m done. Ok, sa se minyati, m upload, m anrejistre minyati mwen. Ok, kounye a, n ap fè back, m prale sou YouTube, m prale sou YouTube, ok. Imedyatman m rive sou YouTube la, men videyo a deja la ap ret tann mwen. So, ban m al fè rechèch non mwen, non chanèl mwen an, ki se Wood Black B. Ok, Wood Black B. Sa se tout videyo ke m deja poste sou chanèl la. Ok, sa se videyo a ki deja, sa se videyo a ki deja la. Li pral poste, li pral poste sou chanèl la a 11. Ok, n ap rete tann la pou m montre w kòman lè l pral poste, kòman sa ap ye. Ok, pran ti pasyans pou m montre w kòman sa ap ye. Ok guys, nou prale sou YouTube la. Nou prale sou YouTube la. Ok. Sorry. Ok, n ap klike sou Walmart Plus in-home members get orders delivered free. Desann volim la. So, se yon anons k ap pase. Sa vle di videyo a deja ap upload. La, live la, m ap ret tann anons lan pase pou m ka montre nou sa mwen te vle di nou. Ok, ok, egzakteman. Men li menm, la l kòmanse ap konte de 1 minit jiskaske l rive nan 0 segonn pou videyo a live sou YouTube. So, li vrèman, li vrèman enpòtan pou fè sa nan videyo yo. Li vrèman enpòtan pou fè sa nan videyo. Pou sa pèmèt ou gen plis abòne, sa pèmèt tou ou gen plis view sou videyo yo. So, nou ka fè yon ti ret tann pou nou wè kòman videyo a pral kòmanse. Bon, m rete kwè depi w fin fè sa, sa vle di se sa ki te pi enpòtan nan sa n te vle montre yo an, pou ka mete videyo an live an premye sou YouTube. So, mèsi, mèsi deja paske ou te pran tan, ou te prete nou tout ti tan sa pou te gade videyo a ansanm avèk nou de kòmansman jiska lafen. Mèsi. Ciao, à la prochaine pou yon nouvèl videyo.